La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, l'impossible probable et l'improbable réalisé. Vin Dirèk TV Show kòmanse fè chemen li sou tout rezo sosyo nan mond lan. Emisyon sa a, nou kreye l pou n chase strès lakay ou, pou n amize w e pou n fè w konnen vi pèsonaj piblik yo. Paske gen de moun ou wè k ap viv, ou pa konn yo vrèman, ou pa konn sa y ap andire, men show sa a, se la e se la ke ou pral aprann tout sa w gen pou aprann de atis yo. N ap remèsye staff teknik la, Madara Joseph, Derma Production epi Loveniz. E n ap remèsye moun ki rann show sa posib, MX Store avèk Team Eklare. Mezanmi, si w poko fè sa, abòne ak chanèl la ki se Vintex TV Show sou YouTube e sou Facebook, IG e Twitter. Ou ka kontakte nou pou bay tout sipò ke ou vle. 809 777 24 36, paske se la ou ka pote sipò ou moralman e fizikman pou nou. JB Rent a Car, nan zafè lokasyon, yo se number one. E se yo ki gen pi bon machin. Ou ka fè nenpòt kote ou vle a machin yo. Adrès yo se Aewopò Toussaint Louverture oubyen ou ka rele PDG Gary Blanéus nan 38 17 57 67 85 85 86. MX Store, nan zafè abiman, se yo ki number one. Paske yo menm, lè w vin anndan sa, gen moun ki pou sèvi w. E ou mèt pa konn abiye, gen moun ki la ki pou oryante w de sa ke ou bezwen an. Ou wè jan m klere sou plato a? Se MX Store ki klere m de la tèt o pye. MX Store, li vann an gwo e an detay. Nenpòt sa w ye a, nenpòt moun ou ye a, granmoun, timoun, ou ka pase kòmand ou nan MX Store. Adrès yo se Santo Domingo Este, Avenida Marginal Las Américas, Plaza Paraiso del Mar, e w ap jwenn yo la, mezanmi, akote Bravo a, anlè tèt Caribe Express la, se la ke w ap jwenn MX Store. Oubyen kontakte nan 849 354 42 12. Nash Express Resto Rapid, depi w a Paris, se la w ap jwenn yon bon ti manje ayisyen pou manje. E se la tou, yo fè yon espesyal bouyon tou lè samdi. Adrès yo se anfas Bisca, Avenue 18 1945, route de Bougival, CD 10, 95 400 Villiers-le-Bel, oubyen rele Nash Express Resto Rapid nan 07 58 26 03 07, 07 55 42 43 60 75, oubyen rele pase kòmand ou, delivre ap delivre w manje w lakay ou rapid vit. Win Dakò Records, se la pou anrejistre mizik ou depi w Ayiti. Adrès yo, Boulva Mekèn, antre Masyal pwolonje Boudrèy, oubyen kontakte enjenyè Dansbeat nan 34 67 29 63. Sat Invasion Cafeteria El Comedor. Depi w Sendomeng, se la ou ka manje yon bon ti manje ayisyen, ou menm, mennen ti boubout la tou lè maten al pran yon bon ti kafe, yon bon ti ji, pou l ka kore kè li. Adrès yo se Las Americas, Simon Bolivar, Esquina 7, Barrio Nuevo, oubyen rele pou plis enfòmasyon nan 809 216 09 45. Jodi a, se katriyèm show ki pral fèt sou platfòm Vintech TV Show. E show sa a, nou pot anpil sipriz pou ou. Gade l jis nan fen paske se la bagay yo pral pale. Dosye yo pral pale, se nan show sa a. Tout sa w pa t konn de atis sa k pral sou platfòm sa a jodi a, jodi w ap konnen l. Si w poko abòne, fè l kounye a. Al sou YouTube la, tape Vintech TV Show, fè l. Al sou Facebook la, tape Vintech TV Show, fè l. Sou Instagram, menm bagay. Twitter, menm bagay la. Epi mezanmi, rele nou pou pote sipò ak show sa a. 809 77 24 36. Non pa m se Manno Lebeau. E jodi a, m pote yon envite pou ou sou plato sa a. Yon envite ki pase de prezantasyon deja e ki fè non li nan endistri mizik ayisyèn nan. Se yon powèt angaje ke li ye. Yon moun ki kwè nan kilti e yon moun ki kwè nan nasyon ke li ye a. Se yon chantè, yon konpozitè, yon reyalizatè. E se pa sa sèlman, li pral pale de tout sa l fè sou plato a. Rele m ra! Socrate ankò. Bonswa Socrate. E nou salye w Manno Lebeau, e nou salye tout staff teknik lan, e nou salye tout fan enkondisyonèl Vin Dirèk TV Show. Jodi a se yon plezi pou m nan kay lan. E aprè prezans gran Dye Toupuisan an Mèt linivè, nou la, m panse envitasyon an m te pran nan kè e m panse m pral pale anpil. Nou pral pataje, piblik lan pral konn plis de mwen tou. Dema Production. Avwe Verite se yon ribrik kote atis la pral reponn yon seri de kesyon ke m pral poze l, ke mwen menm m deja konn repons yo deja, nou menm nou pa konn repons yo. E atis la pral gen pou l pote verite sa a pou nou. Socrate, ki vrè non w? Vrè non m se Certil Socrate Valdano John Brady. Se yon fraz wi. Wi. Ki laj ou? Mwen fèt anviwon lèzane 90. Ki dat ou fèt? Dat lan se youn nan ane anviwon lèzane 90, de 90 a 2000. A di m mande w laj ou, donk anviwon 90. Nòmal. A di m mande w ki dat ou fèt? Nòmal paske ann serye. Kounye a si w pral pale de karyè m lè m pa la ankò avèk pitit ou, ou pral di yon chantè oubyen yon konpozitè nan anviwon de 2000 avèk monte. Ou konprann? Ki manje prefere w? Mwen renmen diri blan pwason sale. Koulè prefere w? Koulè prefere m se nwa, wouj. Relijyon prefere w? Vodouyizan. Vodouyizan. Tankou nou pale de vodouyizan, e di koulè 3 pa mann. Non. Miltikolò. Ann pa di de koulè, kòmsi de ayisyanite m, m pa t ka gen lòt relijyon ke vodouyizan. A di relijyon w la te vodouyizan. Wi. Zòn prefere w lè w ann Ayiti? Zòn prefere m lè m ann Ayiti, li se Okay. Modèl fanm prefere w? Lè m pale de modèl fanm prefere w, tande byen. Kòporèl? Kòporèl. De kote kòporèl, m renmen fanm ki black. Ok. M renmen fanm ki pa twò gwo, pa twò sexy. Ok. M renmen fanm ki on ti kras zuzu de kote kòporèl. Animal prefere w? Animal prefere m se chat. Chat, chat. Sa vle di son nèg la, m pa renmen wè. Nèg ki renmen chat yo, se ta renmen fanm anpil tou. Non, m renmen sajès ki nan animal sa epi m renmen espirityalite ki lakay li an tou. Pafen prefere w? Pafen prefere m, tout sa m jwenn. Yon rapè prefere w? Yon rapè prefere m, li pa yon sèl, men kanmenm yon rapè prefere m, Se pou sa m mande w, yon rapè prefere w? M ka di BIC. BIC. De komedyen prefere w? De komedyen prefere m, Bègòm epi m renmen Jeff 3 wa anpil. Aya. Ban m de dat ki make egzistans ou sou tè sa a. De dat ki make egzistans mwen sou tè sa a, se te, sou tè sa, padon, se te lè m t ap fete dizuityèm anivèsè m. Epi. Nan ki ane l te ye? Ki ane l te ye? Waw. Je ne me souviens pas. Epi, m kwè an 2017, novanm 2017, je crois entre 23 à 22, nan sware. Ok. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan vi w? Desepsyon m p ap sonje l paske m toujou pran desepsyon fè yo sèvi eskalye pou m monte. E desizyon? Desizyon. Ki pi gwo desizyon ou pran nan vi w? Pi gwo desizyon m pran nan vi m, se aksepte, dakò pou m pa viv a manman m ankò. Ok. Sou ki kritè ou chwazi patenè seksyèl ou yo? Non, m pa twò gen patenè Ou pa gon kritè? Kidonk m toujou, moun nan toujou gen yon relasyon santimantal avè m. Paske ou konnen ou di ou renmen fanm black. Non, e m toujou gen yon relasyon santimantal. M pa fasil gen sex friend. Ok. Ki dènye fwa ou te fè lanmou epi gen de moun nan menm espas la fè menm bagay la? Sa poko fèt. Sa poko fèt? Non. Konbyen fwa ou pran sa k pa pou ou? Konbyen fwa m pran l? Ou pran sa k pa pou ou. M pran sa k pa pou mwen? Yo konn pou manman m oubyen pou frè m, pou sè m. Poukisa Socrate pa gen anpil sponsor menm jan avèk lòt atis yo? Bon, m panse petèt sponsor yo poko wè egzakteman sa yo vle nan mwen an. E m panse kounye a jwèt lan e pou mwen li ye kontinye travay. Oubyen tou sa m ap fè a li twò enb nan zye yo. Ok. Dènye fwa ou te fimen bòz, kòman sa te ye? Sansasyon an. Dènye fwa m te fimen bòz. Kijan sa te ye? Non, m sonje yon fwa m te fimen bòz, men m pa sonje dènye fwa m te fimen. Kòman sa te ye? M panse se yon bagay, m pa twouve anyen ekstraòdinè. Se yon eksperyans? Wi, yon eksperyans. Yon premye fwa, yon dènye fwa? Yon dènye fwa. Pa kont, si yon moun ap fimen bòz, m ka di w men ki teknik pou anplwaye pou jwenn vibe lan. Èske yon sèl fwa ou ka aprann yon moun fimen bòz? Yon sèl fwa? Nòmal, nòmal, yon sèl rale, byen rapid. Kisa w gen a papa w e poukisa? Kisa w gen a papa w avan tou? M gen pwoblèm a papa m paske li pa asiste m nan grandi m. Ki pwoblèm nan dabò? Pwoblèm nan m pa konnen l. M pa konnen l paske m chèche l souvan men m pa janm jwenn li. Lè m kesyone manman m li pa janm di m yon bagay. M te gen chans a papa m yon fwa, m kesyone l tou. Li pa janm di m si se erè a, si se kot manman l li soti, si se kot manman m, oubyen si se kote l li soti. Kidonk, pwoblèm nan mwen menm, grenn pwoblèm nan se paske li pa asiste m. Se pa sa manman m fè l, se pa sa li fè manman m. Se, m panse si l te asiste m petèt, m te gen dwa yon Socrate, wi, m te gen dwa yon lòt Socrate. Ki jan de relasyon ou devlope kounya nan moman ak Baz Gwo Lyon? Baz Gwo Lyon. Pa t janm gen, pa t janm gen kenn relasyon o debi e jouk kounya, men sèlman se nèg lakay nou tout nèg yo ye, se yon pakèt talan, lè n kwaze nou bay respè, anpil love epi nou poze. Ok. Ou te lekòl lise Senè Vincent? Wè. Èske ou te konn sou lekòl la? Non. Sa pa konn sou lekòl la? Non, sa poko. A di, yo pa konn met Socrate deyò nan klas paske li te konn sou. Non, bon lè m te lekòl m pa t twò zanmi. Jiskaprezan m pa twò bwè ke sa. Ayayay. Men gon mizik mwen. Wi, sa se detache m, detache m de pèsonaj lan pou m montre efektivman lè yon moun bwè kleren, anpil fwa moun nan bwè kleren, se pa paske li zanmi tafya twòp ke sa non, oubyen se pa paske li akwo non, men se paske li rive nan yon moman li oblije bwè pou l, pou l pase yon strès. Egzakteman, pou l desann timidite, pou l di de bagay. Kidonk, m te montre tou, pou anpil fwa, jèn k ap bwè kleren yo, se pa yo ki vle bwè kleren an. Yo rive nan yon sitiyasyon, yo oblije bwè l. Pa egzanp, yon Ayiti aktyèl, kisa w bay jèn fè, apa de bwè kleren? Kidonk, menm jan m toujou di l, mizik mwen yo, yo gen pou yo viv 50 an avan e 50 an aprè. Ou wè sa m di w? Konbyen pitit ou genyen? M poko genyen. Ou pa gen yon ti pitit? Non. Si m genyen tou, yo poko ban m l. Ebyen fanatik yo, si ou sav l gon pitit, fè m konnen nan. Wi, wi, wi. Anba show a. E m t ap kontan anpil. M t ap kontan paske nou kòmanse rantre nan laj. Ki dènye fwa ou jwenn fanatik ki di w l renmen w? Kit gason, kit fi. Pandan m te chita la avan, pandan m t ap fè preparasyon an. Sa vle di ou jwenn yon moun ki ekri w la ki di konsa, Socrate. Egzakteman. Ki konsèy ou ka bay yon nèg k ap douko? Bon, m panse. Talè, talè, talè. Poukisa ou ri? Non, paske m twouve kesyon an ti kras biza. Paske, petèt, m panse ou te ka poze m kesyon an si ou ta remake m ap douko. Non, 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 non. Mwen di w ki konsèy w ka bay yon nèg k ap douko? Konsèy m ka bay yon nèg k ap douko, m panse, gen de bagay yon gason fè, li se dènye game nan. Depi yon gason fè l, li se dènye game nan. Lè m di w li se dènye game nan, pa egzanp, e yon gason k ap douko, se kòmsi li gen santiman pou l fè tout bagay. Paske o debi ou pa t wouj, ou just rete ou chanje koulè w. Kounye a ou just gen santiman si w masisi, ou just se kòmsi prè a tout bagay. Men w pa gon zanmi w ki douko? Yon gason. M gen zanmi m ki douko men sa se vi prive l tou. Se vi prive l paske moun nan depanse kòb li l achte krèm li, se vi prive l men m pa gen pwoblèm avèk chwa moun. Paske apa de sa w ap viv kounye a, ou gen yon pakèt lòt bagay kache lakay ou. Apa de prezantatè a, si m ta retire manto sa a sou ou, ou gen yon pakèt lòt bagay lakay ou ki ka sèvi m. Apa de douko nèg la. Sa ka rive se santiman nèg lan, but li pa nwi pou l fè l, li able a fè tout bagay, men apa de sa, li gen yon lòt kote men menm si m bezwen lakay li m ka pwize. Ok. Ban m 2 atis konnen k ap douko nan HML la. 2 atis. M pase sou sa. Ou pa konnen. Bon, Socrate, m konnen ou epòk e Dondji Beat César. Wi, se te premye producer. A di, bon, epòk sa, se premye producer misye te ye. Premye producer. Premye moun ki ban m enstrimantal pou m chante. Apre tou pase pa No Life. No Life. Non, avan Dondji, se te Omega. Se te Omega, yon Bòldò Production, yon pwodiksyon Pòtoprens. Apre, mwen vin avèk Dondji. Touswit avèk Dondji, mwen vin avèk No Life. Ok. Nan espas sa, gen avèk de atis ou te kolabore. Pa egzanp, nou pran John Savy, ou te fè yon mizik ki te rele kòman ankò? Kòman mizik sa rele? Yo imilye nou. Yo imilye nou, egzakteman. Yo imilye nou. Ok. Pou, nan epòk sa a tou, John Savy li menm, li te konsa fè hit avèk mizik Istwa Trajik la. Wi, wi, wi. Men kòman sa te ye, kòman relasyon an te kreye ant ou menm ak John Savy pou nou te fè yon mizik konsa? Epi kòman sa te fèt tou, pou John Savy te antre nan baz ou, pou ta fè yon mizik konsa? Non, ban m di w, gen de kolaborasyon k fèt, ou konn wè de atis yo konn pa menm pale. Pafwa yo konn pa menm gen chans wè m. Se pwodusè a ki fè planifikasyon ki fè l. Don G-Beat nan moman an, se youn nan jèn pwodusè Latibonit ki t ap vini avèk yon vibe anraje. Ou wè sa m di w? Moman an, se te Don G-Beat, te gen kèk studio wi, men lè w fenk jèn, lè w pa gen mwayen pou w pwodui vrèman, pa gen lòt moun k ap pwodui w, se swa No Life oubyen Lidon G. Oswa tou, te gen lòt ankò nan Lyankou? Wi, te gen lòt pwod, men m pa konn, m pa t konn travay. Ou wè sa m di w? Epi, wi, se yon trè bèl beatmaker, m tande pwodui l, bon, felisitasyon pou li. Epi mwen vin, Don G vin prezante m pwojè a. Paske Don G, pakèt pwojè a Don G, gon pakèt ki sòti, yon pakèt ki pa sòti. M kwè premye fwa m kanpe devan yon kamera pou m jwe sinema tou se Dondji. Ou wè sa m di w? Kidonk mwen fè yon pakèt pakou a Dondji. Epi Dondji vin wè pwojè an se enteresan, alepòk John Samy te gen mizik Istwa Trajik lan. Epi mwen menm tou m te gen dèk yo anpil. Li te gen pwojè epi Dondji te di li enpòtan e nesesè pou n te fè yon kolaborasyon epi l te fè l. Bon, byen ke pwojè a te mache men l pa t mache jan l ta dwe paske ou konnen nan moman de ou pa t fè videyo. Li pa t mache. Egzakteman. E èske se nan menm epòk sa tou ou te konn ap bif Zomo a? Non. Lè sa ou vin travèse nan. Ban m di w. Si w ap gade Socrate kounya. A Socrate ansyen an, se de bagay diferan. A Socrate ansyen an. Se paske tou piblik la pa. W ap di se de bagay diferan, men l pa t janm de bagay diferan. Men atan, piblik la, gen bagay yo pa konnen nan Socrate ansyen an. Ban m di w yon bagay. E sa m tande tout mizik de nouvo yo kounya la. Ban m di w yon bagay. Èske w konnen biznis pa fèt san konpetisyon? Alèz. Gen de zòn ou vin rete ou chwazi vann kola, gon machann kola la deja fò w itilize yon estrateji. Se swa kola pa w lan fè glas, oubyen l pi glase, oubyen w bese pri a. Kounye a w pral itilize estrateji. E jis avan ke m reponn kesyon sa a, m ap met chapo ba pou Zomo. E se te rèv mwen, nan yon epòk, si y ap di Latibonit gen 2 atis, si Zomo youn ladan l, fò m youn ladan l. Epòk sa nan Senmak Zomo t ap. Egzakteman. E jodi a, m ka di gon pakèt jèn talan Latibonit wi, men lè w fin di Zomo, E ou pa ka pa di Socrate. E se si, si l posib w ap di Socrate la. Bon, e pa manti, e pa djòlè. E pa djòlè. Wi, ban m di w. Nòmal se te Zomò l te ye. Latibonit se te Zomò l te ye. Men, gon pakèt bagay ke mwen menm m pa ka, m pa ka di la. Mwen se pa tou renmen Zomò, men ki manke pwodwi. Ok. Non l pwodwi, petèt, e nou t ap pale sa avan plato a. Non, petèt, e anpil fwa se pa atis la non. Atis la gen volonte. Men kiyès ki akonpanye li? Ou konprann? Zomò just pa jwenn akonpanyeman jan l ta dwe. Men son frè demen la si l ta jwenn akonpanyeman, l ap refè menm sa l t ap fè paske l gen talan. Men ou gen yon bon relasyon avè l nan moman an? E nou pale, lè n wè, lè n wè. Men sa pa janm pouse w kounye a pou n ta fè yon mizik ansanm a Zomò? Bon li poko nan tèt mwen non men li ka vin, si l ap vini l ap vini men li poko nan tèt mwen. Ok. Ou se yon atis Ou leve Latibonit, Wadner Peyizan Latibonit, e Wadner Peyizan, misye epòk mizik nan lakou a, l ap pase moute, li gen pase moute, ou menm tou w ap pase moute. Poukisa pa gen non de moun sa yo nan kolaborasyon? Bon, anyen pa fèt pou anyen. Ok. Paske chak rivyè vin avèk gravye l. Ok. Gen de moman ou te ka fòse yon bagay fèt, epi li pa byen fèt. Epi gen de moman l ap vin fèt, l ap byen fèt, w ap di egzakteman se lè sa l te dwe fèt. M panse si l ap fèt, l ap gen pou l fèt. Kounye a ki. Paske men menm pa de se m ap sa, Wadner se yon frè ke m renmen anpil, m renmen estrateji l, m renmen jan l hang, m renmen jan l vibe. But si gen yon kolaborasyon k ap vini, l ap vini. Kounye a l ap fèt, si l ap vini, kounye a l ap fèt. Wi, li ka fèt kounye a, konsa tou li ka fèt demen, li ka fèt aprè 2, 3 mwa, li ka fèt aprè 5, 10 an. Ok, ki relasyon ou devlope kounye a avèk King Creole? Paske m wè nou manke yon kolaborasyon. Non, King Creole ap toujou rete yon papa pou mwen. Jan m te di l nan omaj mwen fè pou li, si se pandan m gran m t ap chwazi, m garanti w ke m t ap pran King Creole pou papa m. Paske King Creole se yon konseye pou mwen, yon gran frè, yon pwodusè, yon bon bon zanmi. M ka di, m te gen yon pakèt bagay m te genyen. O debi, m gen yon pakèt bagay m vin genyen lè m vin rankontre avèk King Creole. Jouskaprezan m ap pale avè w la, si m ta rele King Creole, m di, gran frè, m gen yon pwodui k pral soti la wi, sa w ap fè la? L ap di, frè, voye ban m tande l. Lè l fin tande l, sa k merite chanje a, l ap di m chanje l ladan l. E e pa paske m gen plis volonte ke King Creole non. Men nan lavi, teyorèm lavi an gon bagay ladan l, nou ka ap mache sou menm wout jodi an. Nou pral rive nan yon kafou, nou chak dwe fè yon wout. Nou chak dwe fè yon wout. Sa ka rive, aprè wout lan, gon lòt kafou ki vin reyini nou ankò. A vle di, nan sans di nan la, nan rit ke ou ye jodi a, King Creole pa ladan l? Non, King Creole plis fè sinema nan moman. King Creole plis fè sinema, epi gen kèk ti pwoblèm pèsonèl tou, li menm avèk, paske gen de angajman yon nèg genyen, li oblije tranzite. Ok. Wè sa m di w? Ki pi gwo zak malonèt ou fè nan vi w deja? Zak malonèt, non. M poko fè l. Ki dènye fwa ou fè yon fanm jete pitit pou ou? Ki dènye fwa? Socrate. Lè w di dènye fwa, e kòmsi se yon bagay m fè a repetisyon. Ou wè sa m di w? Men, Socrate, se ou k pou di m. Non, bon. Mwen pa ka di w ou jete l 4, 5, 6 fwa, men m konnen. M sonje m te jèn, lè sa m t ap fè segond, je crois. Epi m te gen yon demwazèl m te an relasyon avè l ki t ap fè twazyèm. Ok. Epi. Nan lise a? Wi, sa te vin fèt, sa te vin fèt epi e m te prè pou l te. Pou l te anfante timoun? Nòmal pou l te fè l. Malgre kòmsi m pa t, ekonomikman m pa t prè non, m pa t gen matirite tou. Men kòmsi manman m, manman m kòmsi si w ta rive lakay mwen la a menn w ap wè twa, kat bebe. But jouskaprezan manman m gen twa pitit, manman m poko grann. Ou wè sa m di w lan? Lè sa a menn, lè sa a m te di sa, poukisa w pa fè l? Epi manman demwazèl la te twouve li twò jèn pou l fè l epi li te. Se vre, moun Latibonit, tankou manman m tou, manman m leve anpil lòt timoun ki pa pitit li. Manman m toujou di m, wè Emma, si yon fanm ta vin di l gwòs pou ou, depi w konnen w te kouche avè l, ou pa di kontinye non, pran pitit la pou l ban mwen. Paske m p ap dakò pou l ake tankou se grenn mango. M panse sa, se sa, men se pa t mwen menm e kòmsi ki te di m ap pran yon desizyon pou m fè l, pou m fè l. Kisa fanm reprezante nan vi w? E fanm se premye èt aprè Bondye. Ok. Paske gon pakèt bagay yo kache nou nan, ekskize m wi, nan levanjil yo pot ba nou an. Yo aprann nou priye nan non Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, men de gason pa fè pitit. Ou konprann? Depi nan relijyon yo pa aprann nou onore manman nou. But m panse aprè Bondye nan syèl la pou mwen se manman m. Ok. Ki reyaksyon w si w ta tande moun ki nan vi w kounye a? Moun ki nan vi w la ta twonpe w? E twonpe a e sa k pi fasil wi menn. Reyaksyon m se just ban m rezon k fè twonpri a epi si m ka rete m rete si m pa ka rete m ap bay. Paske mwen menm m gen feblès lakay mwen brother. Si w wè l twonpe m ka petèt se yon bagay m pa konble epi li twonpe m. Ok, ok. Nan lis foto m pral montre w la yo. Ou wè lis foto sa yo? Ou pral di m kisa yo reprezante pou ou. Paske piblik la pral gade l tou. Paske y ap anba ekran an. Pa egzanp, gade foto sa. Ou wè sa? Foto sa m panse se premye lanse m. Se premye lanse m te fè yon mizik ki te rele Vide dlo sou tèt mwen. Se te mwen menm King Creole epi D-Tets Rodney. Gade w la jodi a. Wi, sa se kondisip de klas mwen. E se Crispy. Kot misye? Misye la, misye Ayiti. E nou te fè yon pwojè ansanm, epòk sa nou te fè yon pwojè ki te rele Tanpri di mwen. Paske moman an m te gentan gon popilarite. M te gentan gen plizyè hit. Epi m te wè nan moman an nou te nan menm klas, e pou n te kolabore li te enpòtan. Ok. E imaj sa a? Ya, imaj sa a se pou mizik Dèt yo anpil la. Wi. Se pou mizik Dèt yo anpil la. E demwazèl ki touprè King Creole lan, se te, se yon demwazèl ki nou te an relasyon. Nou te an relasyon. Se yon demwazèl ki soufri pou mwen anpil. M konn sa. Li pase anpil mizè pou mwen. Vwala, m konn sa. Kòmsi, jodi an, si m ta gon moun, e kòmsi m gon dèt anvè l, se li menm. Se li menm. Paske l soufri anpil, paske m sonje paran l te menm oze mete l deyò pou mwen. Yeah, m konnen li fè anpil, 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 anpil. Foto sa se yon foto 2014, sa m konn sa. Ok. Byen. Men, sa m pral montre w jodi a, sa m pral montre w jodi a, tankou foto sa. Wè li? Wè sa la. Wi, sa se, sa se Socrate ap vini. Egzakteman. Sa se lè m kòmanse avèk konpayi modèl mwen. Vwala. Wè la jodi a, men Socrate. Egzakteman. Pakou sa Socrate, kòman ou ka eksplike li kounye a? E pakou sa menm chak lè m ap eksplike l, m p ap eksplike l san m pa salye yon nèg tankou King Creole. Ok. M p ap eksplike l san m pa salye yon nèg tankou Dekila Kiel, e tankou BNB, tankou Doggy, tankou Gwedi, e tankou Omega Boldo Production, tankou yon pakèt lòt frè, tankou dè kondisip de klas, tankou Jean Dor Ti Nèg Kòk la, tankou Johnson, e tankou Snaika, e tankou Sandra Saint-Elien, tankou e kòmsi yon pakèt lòt moun, m pa ka eksplike l san yo, san Don G-Beat, san Evi Avi, ki se frè Don G a, san Donadla, e san DS Solena, san Grenn Pwomennen TV Show, san Derilis Relanda, pakou sa m pa ka eksplike l san moun sa yo. E m pa ka eksplike l tou san Steph Music. Ok. Paske se moun sa yo jodi an ki kontribye tikal, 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 ki koz Socrate, Socrate jodi. Ki koz Socrate vilnerab. E m te, o debi menn, m te di wow, tout rèv mwen, se fè yon bagay ke moun pa fè nan milye a. Ok. Se fè yon bagay ke mwen menm sèlman k ap vin avè l. Ok. Efektivman menn, m te vin a fè sa yo rele komedi mizikal lan. Ok. M renmen rap anpil. Poukisa m renmen rap? E m slam trè byen, men m plis fè rap. M chante trè trè byen tou. Ok. Men kòmsi, lè m ap gade m di wow men, m p ap vin fè yon bagay si y ap gade pou yo di m la tou non. M vle fè yon bagay si y ap gade pou yo konte m. Si yo ka di yon lòt 1, men se si ke y ap di m 2. E si yo ta di m dènye, aprè m p ap gen ankò. Ou wè sa m di w? M te tyen aske m fè l konsa menm. M panse pakou sa l pa t dous. E jouska prezan m ap pale avè w la la l pa dous. Li pa dous menm brother. E anpil nwit pèdi. Kanè manman m kraze. Kòb lekòl la pase? Non, kòb lekòl, paske m te pase nan lise, m pa ka pale de kòb lekòl. M t ap odasye anpil si m ta pale de kòb lekòl. Ou wè sa m di w? E anpil zanmi m, anpil kondisip de klas mwen, Dewan, Djibobi, anpil e kòmsi Christian Lenoir, anpil moun sa yo kontribye, kontribye, kontribye pou fè de mwen sa m ye jodi a. Anpil nèg konn ato. Non, m pa janm fè sa. Wè man. E kisa 24 mas reprezante pou ou? 24 mas, padon, 24 mas m ka di se pou mwen se yon gran jou paske se jou de nesans mwen. Men lè m ap gade yon fi k ap fè pitit, m konn tris pou m wè 24 mas e yon fanm de kè tankou manman m menm, yon bèl fanm konsa t ap pase, t ap kòmsi pran yon tèl soufrans nan moman sa, pafwa m konn tris. Pafwa m konn fin òganize pou m fete, men lè m sonje se pa t jou fèt mwen vrèman, se te jou soufrans manman m m konn pa fete. Ok. Men ki dènye fwa ou pase yon fanm nan betiz? Paske m konnen. Non, sa pa konn fèt non. Tout fanm ki zanmi m, gon sèl bagay yo toujou ap repwoche m. Poukisa m toujou ap trete tout fanm la bèl? Oh. Tout fanm. Ou wè pandan m ap di sa, yè swa m te nan yon shooting avèk 2 demwazèl, yo di tout fanm bèl pou ou. M di kòmsi petèt nou gendwa pa konprann sou ki kritè m di yon fanm bèl. Men pou mwen chak lè m wè kòmsi yon fanm ki gen sa yo rele kè, ki gen gran F la, pou mwen se yon bèl fanm li ye. M konnen si w ka fè anpil aksidan. Plizyè aksidan. Wi. Men li apeprè 5. Ok, men aksidan te fèt sou bivè a. Te konn fèt sou pivè? Wi, m fè plizyè aksidan sou pivè a, wi. Pivè, wi? Men sa k pase, se tout aksidan sa yo? M pa konnen, Pivè, plizyè aksidan konsa. M pa vrèman konn rezon an. Sa m pa ka pale de li. Men sa m di w, m pa vrèman konn rezon an. Paske m fè anpil aksidan. M sonje, m fè aksidan yon fwa m t ap soti Jan Deni, m fè aksidan yon fwa m t ap soti Gonayiv, e m fè yon aksidan pandan m te gen yon demwazèl ki te renmen pran kriz nan klas mwen. M toujou sipòte l. E pi pandan m sot mennen l lakay li, lè m ap tounen, aksidan sa m te fè l prezans manman m. Kòmsi pandan m tonbe, paske m te vin tèlman gen sikatris sou mwen, depi m tonbe premye bagay m kenbe vizaj mwen. Kounye a, lè m kenbe vizaj mwen, m santi, w ap wè m gon sikatris la. M santi m frape nan zye a. M di, wow, zye m pete. Lè m ouvri zye m, epi m wè se manman m ki anfas mwen. Ok, ok. Ou wè sa m di w? M panse m pa konn rezon an. M pa konn rezon an men m fè anpil aksidan. Ki vrè objektif mizik nòt vokal la? E vrè objektif mizik nòt vokal lan se te kote m ye la a, se te fè yo santi gen moun ki akonpanye yo. Ok. E pou moun ki p ap viv sa y ap viv lan pa trete yo nenpòt jan. Ok. Paske e menm moun ki gen Sendomeng, menm moun k ap viv an Repiblik Dominikèn konn gen tandans sa. Li konprann depi w la a, ou gen menm ideyoloji avè l, ou gen menm objektif avè l, ou vin regle menm bagay avè l. Men, gen anpil moun ki pa konnen, Ayiti se tankou yon lekòl, Repiblik Dominikèn se lakou. Nou ka nan menm lekòl, men nou pa nan menm klas. Men lè n sou lakou a n ap kwaze, nou ka kwaze la. Men lè n kwaze fò w aprann a dekante. Kiyès misye ye? Kisa l vin fè la? Pou ki rezon l la? Vwala. Kijan w ta renmen wè w nan dizan ankò? Nan dizan m ta renmen wè m jan m kòmanse a, jan m kòmanse deja, e antanke yon antreprenè menn, e pou rad mwen ap vann prèske lemond, e pou m gen 2 gwo rèv m swete yo, ki gen yon òfelina. Se w ka se yon bòs tayè? Egzakteman. Non, m pa yon bòs tayè, m se yon dizaynè. Epi pou m wè m ap asiste granmoun ki pa t gen chans al lekòl yo, pou m wè kòman m kab fè yon lekòl, sant d'alphabétisation, pou m aprann yo. Ki jan de enfliyans lajan ka gen sou ou? M panse lajan se youn nan premye bezwen. Kidonk, vle ou pa, ou ka pa, ou ka fè kankou men ou pa ka viv san lajan. E men, li pa gen kenn enfliyans negatif sou mwen. Alèz. Paske m toujou di m pap fè nenpòt bagay. Paske tout sa pou m te ye san lajan an, m kòmanse l. Kidonk lè m gen lajan, li pap detounen m non. Nan lis sa m pa site la yo, di m kiyès ou renmen fè lè w ap fè lanmou? Ti bèf. Oh, sa e bagay pa m nan. Zonyon. Non, m poko fè l. Nan lis mizik. Men animal ki rele mou ki gen 4 pat la, animal prefere m nan. Ok. Nan lis mizik m pa site la yo, di m kiyès ki pote plis siksè nan vi w? Pawòl sans. move kalkil, dèt yo anpil, mach an aryè, apèl peye, nòt vokal. Koze kleren, ou pa site. Non, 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 non. Ah, ok, nan sa w site la yo? Wi, nan sa m site la yo. Redi ankò, redi ankò, redi ankò. Mwen ba w pawòl sans sans. Move kalkil. Dèt yo anpil. Mach an aryè, apèl peye, nòt vokal. Avan tou mwen fè lis sa a. Apèl peye. Paske m konnen gen anpil bagay ki koz chak nèg sa yo fè. Pa gen pwoblèm. Kilè ou fè kadejak sou yon fanm? Non, sa poko fèt e l pap fèt tou. Sa poko janm fèt? Non, paske m sot di talè, hein, m pa konn gen sex friend. Pa gen pwoblèm. Tout sa m ap fè, m fè nan planifikasyon. Ok, nan lis sa m pral site la yo. E gen anpil fi tou m pa gen, m pa an relasyon avè yo, se jan m rive sou yo. Pa gen pwoblèm. M pral ba w yon seri de lis la pou w di m kisa w renmen fè, kijan w renmen fè l. E si w renmen l, di m kijan w renmen l. Pran kabann. M renmen jwenn tout afè m vre. Bakchat. Wi, wi, mwen, wi. Panch bourèt. Non, m pa konn sa, non, m poko fè l non. Zandolit. Zandolit la, kòman l fèt? Lè de zandolit. Bon, de tout fason, gen anpil m fè, gen anpil m pa konn non yo tou. Sizo. Men sa m di w, gen anpil m fè, gen anpil m pa konn non yo. M konnen, men 69. Ah, 69, 69. Ann pase sou sa non. Ou pa nan sa. Bon, Socrat, m pral mande w fè yon bagay pou mwen. E yon ti egzèsis. Antanke yon powèt. Socrat ap fè pou mwen yon akwostich ak non Socrat. Oh! Kounye a la? Kounye a la. Gèt. Yon bagay m pa janm eseye fè non. E sa m sanse. Paske m tande anpil tèks ou. Paske m konn sa anpil, m tande anpil. Wi, w ap wè gen yon mizik mwen fè pou King Creole. KING KREYOL. Wi. M se K ki ekri konsèy. Vwala, sa e Ou p ap jwenn nan kenn ansèy. Vwala. Sa e King Creole ki fè l. Mwen menm m vle konn pa Socrate la. Monchè, n ap vin avè l paske l ap twò lou. Paske m pa vle parèt pedan, m al di sa e mwen k pi konn fè l la, sesi, sela, sela. Non. Anpil fwa nèg lan, lè l pi pa konn fè yon bagay, li pi frape lestomak li. Ou wè sa m di w? Paske Socrate lan pa yon senp bagay jan moun yo konprann li. Apa de Socrate lan 5 avan Jezi Kris lan menm, e kòmsi manman m ak papa m ki rele m Socrate, m santi se pa konsa yo te just rele, yo rete yo rele m Socrate. E kòmsi se yon bagay ki te gentan fèt byen trase epi jodi an pou m Socrate jodi an. Paske gon pakèt bagay moun renmen, m souvan di sa avèk yon demwazèl ki zanmi m, m ap salye l ki se Kemit. Kòmsi pi gwo pwoblèm m santi nati a fè m pa t dwe fèt nan jenerasyon sa. M santi jenerasyon sa manke gen bagay ki vibe mwen, ki ban m feeling vrèman. Men kanmenm m fèt ladan l, m renmen l, m eseye viv ladan l. Paske jèn de nos jours man, pou viv byen, yon kote fò w jwenn moun ki sanble w. Ok, ok. Kòmsi m pa prèske jwenn moun ki vrèman sanble m. Men ki aksyon ou ta tande nan, ou ta resevwa yon apèl, yo ta di w manman w ak papa w tounen ansanm? M pa t ap renmen l. M pa t ap renmen l, brother. Dema. Manman Socrate te konn koud. E m pa konn si se sa ki enfliyanse Socrate tou ki fè l ap koud jodi a, ki fè l vin devni yon dizaynè an en mo. Men ki l pa gen non bòs tayè a. M gentan konnen bòs tayè a. Li taye anpil twal pou l voye anpil timoun ki nan yon bann lòt rejyon lekòl. Andeyò yo, se bòs tayè yo di. Men Socrate pral pwouve l jodi a si l se yon bòs tayè oubyen se yon dizaynè. Youn nan yo. Li ka fè sa l vle. Met sèlman yon sizo pou li avèk de moso twal depa mwen paske m gentan konnen Lafrik sa m konnen renmen yo anpil. Met de moso twal pou li. Sèlman mwen asyèt nan va yon balèn. Ah non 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 sa gen bagay m pa prele la. Bon se nèg la se vre men atansyon. E si w ka touche de moso twal avèk yon sizo. W ap gen pou voye big la, sa w ka fè ak sa. Sa w ka fè? Èske cheve m fèt pi rapid oubyen m ap fè l pi rapid? Tout sa w vle. Ok. Ou pral fè yon bagay, ou pral taye twal la. M pa bezwen w koud li. W ap taye li, w ap montre sa w fè a. Nan mwens ke kèlke minit. Ale. Byen, e m panse, jan m t ap di l avan yè, gen moun ki ka fè yon bagay ki pa ka montre moun fè l. Ok. E Afriken yo gen yon pwovèb ki di, lè yon granmoun mouri, se yon bibliyotèk ki boule. Sitou lè l poko transmèt sa li pran yo. Egzakteman. E sa k fè fenomèn sa a ki vini an, ki se lougawou an, se yon fason pou yo ka demounize nou. Paske o debi, e kòmsi granmoun nou yo tèlman te konn de bagay, manman m pa sèlman konn koud, manman m se fè medsin natirèl tou. Ou wè sa m di w? E kòmsi granmoun nou yo te tèlman konn de bagay, e lè yo vini, y ap retire ayisyanite nou, yo fini pa montre nou ke granmoun nou yo se te lougawou yo te ye. Yo tiye yo. Se sa k fè de nos jours, aprè nou akiltire, nou gon pakèt bagay nou pa genyen. Paske nou pa gen moun ki te genyen o debi ki vin transmèt nou. Aprè, menm jodi a, menm si w ta di yon jèn chante konpa, l ap trè difisil. Ou wè sa m di w? E nou wè jenerasyon sa k ap viv kounye a, jenerasyon ki te avan nou an pa vle fè l. Menm nan milye rap lan, w ap wè kòmsi malgre nèg yo fin rive, yo pa vle fè pasasyon. Ou wè sa m di w? M panse de mòso twa, byen ke m pa t konnen, m pa konnen e yo t ap achte. Men m konnen ke yo di w ou konn koud. Wi, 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 wi. Men w konn taye twal tou. Ou te konn bòs taye. Egzakteman. M panse sa se yon twal, li anviwon inòn. Inòn, vwala. Egzakteman. Non, depi m wè l, mwen konnen inòn li ye. E sa ou konn lontan konnen l? E sa, wi. Sa tou. Ou ta pran sa pi gwo, petèt sa ta fè m byen. Ou ta pran inòn tou. Wi, natirèlman, si mwen t ap fè yon mayo avè l, mwen t ap sèlman bezwen sa. Epi mayo a, pou m te design. Bon, eskize m, m ap retire asyèt la, kenbe asyèt la mwen. Men, kòm se mwen pral montre nou, nenpòt moun ki ta gon ti moso twal lakay li, paske m konn fè sa souvan, m konn pral sòti la, epi pandan m pral sòti la, oh, m pa jwenn rad pou m mete, m gentan tcheke yon ti moso twal, m fè yon, yo rele sa bou. Bou a se yon bagay ki fèt trè senp. Bou a se yon bagay ki fèt trè senp, gen bou senp, gen bou a de bò. Pa egzanp, si m ta fè yon bou senp, avèk sa, epi pou m fè chema sou li, mwen t ap mete l. Mwen fin pozisyone l. Oswa ke m pozisyone l konsa, mwen pran mezi lan, mwen tou fè manch lan, ni manch lan ladan l, manch lan ap tou sòti ladan l, epi m ap retire kou a ladan l, epi m ap fè dizay la ladan l avèk lòt twal. E, ay, ban m fè yon ti chita plis nòmal. Ou ka gade, ou ka mete w alèz. Mete m alèz, epi ou ka fè twal sou mwen. Ok, ok, retire vè yo. Ban m retire vè yo. Egzakteman. Dakò. Mwen ta pase tab la. Si w vle, ka pase tab la pou w tou. Ah wi, wi, ok. Kite l konsa. Ou mèt kenbe vè yo. M ap kenbe vè yo pou ou. E kòm li p ap fèt nan mezi m ni mezi frè lan, se jis yon demonstrasyon. Yon demonstrasyon. Yeah. E n ap fè l. Nou pral fè yon bou senp k ap gen ke fann, ki t ap gen de pòch, petèt. M pa konnen si w te gen. Vini plis pase bò isit. Ah ok. Vwala. Ah ok. E, ok, ban m mete l konsa pito. Egzakteman. Kidonk nou pral fè yon bou senp. M pa gen santimèt, w a ban m santimèt. Non, pa gen pwoblèm. Men kanmenm, si m t ap fè l pou ou, m t ap fè w retire mayo a, m t ap fè mezi la avèk mayo a, osi senp ke sa. Ou konnen, gen de bòs sa nan deyò yo, depi yo gade w, yo ta anvi met sou ou. Wi, n ap kòmanse l, n ap kòmanse l konsa. N ap kòmanse l konsa. Ok. Lè m rive la, m ap chematize l paske m ap fè ke fann ladan l. Ok. Lè m rive la, epi m ap remonte l ankò. Souvan lè w met chemiz lan, w ap wè l toujou gen ti vant li fè la, si w pa met pli. Si w pa met. Kòman sa rele? Kòman modèl sa rele? Sa rele bou. Bou. Sa se yon bou tinik. Ok. Paske li pa gen pòch. Si l te gen pòch, li t ap bou senp. Men sa vle di fò w kanpe menm pwòp tay ou, pa chita pou taye l? Non, se pou m ka pi byen alèz. Ok, ok. Epi, ou fè yon demi vant ladan l. Demi vant lan, se pou fè soti senti avèk bouda moun nan. Ok. Paske senti an pa janm menm lajè avèk bouda moun nan. Epi ou bay li, ou monte l. Lè w rive natirèlman, sa a ta dwe, si n t ap mezire l paske santimèt la gen de bò, l gen santimèt e l gen pous. Pa gen pwoblèm. Si w t ap mezire l pa pous, li te ka nan entèval 6 pous de lajè anba zesèl lan. Ok. Men kòm pa gen santimèt la, n ap fè l konsa. Lè m rive la, mwen chankre l. Ok. Ok. Sa a, se bou an. Si m t ap fè kole an, si m t ap mezire l an pous oubyen an santimèt, si l an pous, m t ap fè soti kou an 2, 3 pous. Ok. Lè m fin fè sa a, mwen fè sa. Sa a tou sòti ladan l. Ok. Kounye a, lè sa fin sòti ladan l, pou m fè chema a. Sa vle di kole sa. Egzakteman. Do a tou sòti ladan l. Pou m fè sa a sòti ladan l, devan sòti ladan l, Mwen ap ouvri twal lan paske se yon bouch senp li ye. Mwen ap ouvri twal lan. Mwen kole de sa m pral fè fè manch yo. Ok. Paske ou gentan fè dèyè do chemiz lan. Epi, ou mezire la de 3 pous, ann di 3 pous, paske m ap fonksyone a pous lan. Poukisa? Lè moun nan fenk ap koud, li plis gen tandans plis alèz a pous ke santimèt. Paske lè w ap koud a pous, si w fè 3 pous, ou ka kite demi pous pou fè kouti lan sòti ladan l. Men lè w ap koud avèk santimèt, yo pral mande w pou kite demi santimèt, sa depan. Mwen plis eksplike avèk pous lan. Epi. A di yo plis. Egzakteman. Mwen fè, mwen pran, m te ka pran 3 pous pa egzanp. M te ka pran 3 pous oubyen 2 pous pou m fè sa, sa, sa. Sa devan sa. Epi m fin fè l. Ok. Mwen retire sa kounya. Kounya fòk mwen fè chema pou l antre paske chemiz lan pa ouvri. Bou an pa ouvri. Bou a tou fèmen. Li tou fèmen. Kounya fòk mwen fè chema on distans. Mwen te ka fè chema a demi kè oubyen V, sa depan. Ebyen m ap fè l trè senp pito. Lè m fè l senp, m te ka fè l nan entèval 4. 4 pous. 4 pous. Ok. Paske n ap fonksyone a pous. A pous, pa gen pwoblèm. Ok. An entèval 4 pous. Epi, pou m pa fè twòp travay ladan l, paske m pa gen santimèt pou m pran mezi an, pandan twal sa a tou kase a, rès la ap itil tou. M garanti nou nan pwochèn foto m lage n ap jwenn, n ap jwenn ti sa rès twal la. Ok. Ok. Fon ti kenbe sa mwen konsa. Ok. Plase l sou tab la. Plase l sou tab la sèlman. Jan m mete l. Vwala. Egzakteman. Ok. E ou k fè sa, e pa se pa 1 santimèt ou fè m ap fè plis travay. Sa vle di, pa bliye, e bòs tayè yo, si m ta nan just gade w epi w. Wi, non, manman m se konsa l koud, manman m pa fasil pran mezi. Vwala. E se si lè m pa la, si m ta voye yon moun kot manman m di, manmi pran mezi sa mwen, li just gad moun nan, epi lè m vini li k pou taye twal la ban mwen. Vwala. Lè l taye twal la, m toujou wè, m poko janm pran mezi byen ke jan l taye l la. Wi, jan n ap gade l lan. Epi, lè m mete twal la anba l yon fason pou m ka tou fè dizay lan, mwen just fè kou a. Ok. Nou ta ban m yon sizo k file. M pa bòs tayè. Nou ta di m vin ak sizo. Men m pa konn si w koud nan Sendomeng. Wi, nou, jan w ap gade m abiye a la, se mwen. Se ou ki fè, se ou ki fè sa yo. E se talè a m fè l pandan m ap vini. Si m konnen w koud nan Sendomeng, m pa t ap menm achte tout bagay sa yo. M t ap al lakay ou, m t ap di bon, Socrate. E lè m fin retire kou a, epi mwen fann li de 4 pous lan pou m ka fè kou a sòti. Ok. Ok, lè m fini, m pa bezwen sa ankò. Ok. M pa bezwen sa ankò. Kounye a, nenpòt dizay mwen vle fè ladan l lan. W ap fè l alèz. Mwen fè l sou sa. Ay sa ou pral konn sa w ap met ladan l sèlman. Dizay ou ka fè sa w vle ladan l la. Sa e dizay pa m. Ok. Sa rete l pou ou. Yeah. Aprè sa, sa jan n ap gade l lan. Si m t ap fè yon bou, li fini la. Li fini la, m ap gen sèlman pou m pase machin. Atan, sa vle di, gat, vwala. L ap bon pou ou wi. Sa vle di, sa ou te konn bòs sa ye? Non, se pa yon bòs sa ye, natirèlman, si m ap fè yon bagay, m sou yon plato, fò l gen yon moun li ka bon sou plato a, se swa l bon mwen, oubyen l bon sou yon moun ki sou plato a. Vwala, vwala. Nou pa kenbe l byen non. Ok. Ok, lè w kenbe l konsa, epi kounye a l ap soti. Men pou pi senp, e si m te gen kòl, e paske gen yon kòl ki fèt pou sa, anpil fwa ou ka wè yon chemiz sou mwen, ou panse koud li koud, li pa koud. Èske se kòl ki klere klere a? Non, yon kòl ki fèt pou twal menm, li make kòl tisi sou li. Ok, epi lè w fin mete l konsa, epi la. Sa se egzakteman dizay la. Sa vle di, si sa t ap sou mwen, remete sou mwen pou piblik la ka wè la. Wè la, ou pa. Non, kounye a, pliske pa gen kòl pou kole twal lan, m p ap ka bay li. Non, men si m t ap bay li, si m t ap fini chemiz la la. Vwala. Sa vle di, san fil, san tout bagay yo, sizo, li fini. Byen rapid. Socrate, fon ti chita. Ok, fon ti chita. E, men pwochèn fwa, fò w vin avèk santimèt tou. Ok, Socrate. Ou pa bay moun yo wè do chemiz la kòman l ap ye tou non. Ok. Do chemiz la t ap chita konsa, epi fas chemiz la t ap parèt konsa. Epi, yon trè bèl chemiz. Epi nimewo a pa, non, 49 49 02 02, nenpòt moun ki bezwen. Wi, antouka. Bon, wè, gen anpil moun k ap gade w, Socrate. Men, ekskize m, m pa t bay moun yo teknik sa. Sizo a gen 2 sistèm ladan l. Ok. E souvan gen moun ki konn gen tandans kenbe sizo konsa. Wi. Sizo a kote k pli laj lan, l ka pran 2 a 3 dwèt, sa depan. E sa se yon bon sizo w taye? E non. Ok. Sa pa yon sizo taye, men an ka de nesesite, ou ka sèvi avè l. Tankou jodi a la. Egzakteman. Pa egzanp, sa a pli laj, sa a, paske dwèt sa a fè plis efè lè w ap taye, 3 dwèt sa yo, yo plis fòs. Paske sa a li menm se ouvri sèlman l ouvri, men sa li menm li peze. Ou konprann? Kidonk li enpòtan. Epi gon fason tou yo ka file sizo lè yo deside file konsa. Pa egzanp, ou ka pran yon tab an vit konsa depi w pase l la. Epi l ap file. Li p ap graje tab la. Li p ap graje tab la anyen. Pa egzanp, ou wè. Kounye a ou pral jwenn yon lòt sizo. Ok. Se senp ke sa. Avèk yon sizo, de bout twal, Socrate pwopoze l de kafe. Nòmal, mwen. E, mezanmi, gen yon bann moun k ap gade yon atis. Gen moun ki panse yon atis se sèlman chante li chante. Men Socrate pa sèlman chante. Socrate se yon designer. Ou wè avèk de bout twal sa, ou wè l fè yon bèl bagay met sou mwen. Al te ka antre sou mwen nòmalman, t ap pou mwen. Byen rapid. E gen anpil moun ki vin ap fè l se kounya. Paske se mwen menm ki vi. M pa di se mwen menm ki vin avè l non. Men kòmsi, m sonje lè m a met Tunic, lè m a King Creole la, fò m di w King Creole fò anpil. Ok. King Creole koud trè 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 byen. Ok, ok. E se King Creole ki kòmanse m. Malgre kòmsi manman m koud. Li ki inisye w. Egzakteman. Paske kòmsi malgre manman m t ap koud, malgre pou granpè m koud, men se pa t sa w te vrèman. Men aprè m te vin wè li nòmal, li enpòtan, li nesesè pou n te kreye pwòp mak nou, pou n te vin avèk stil nou. Kòman mak la rele? Reyalite Ayiti. Ok. M te rive yon lè, nou te rive yon lè paske pandan King Creole nan estidyo l ap prepare live, lè n pral jwe, mwen menm m sou yon machin a koud. N ap koud, se mwen ki fè tout rad. Depi n pral jwe, tout rad, tout videyo n ap fè, se mwen ki fè tout rad. Pa gen pwoblèm. Bon, Socrate, e ou sot aprann piblik la kòman ou ka fè yon bouk tou. Byen rapid, byen senp. Byen rapid. Dema Production. Socrate, gon yon dosye m pral fè avè w la. Non, depi m te la, m prè pou tout bagay. Dosye Chen Frèch la. Depi penitansye prè pou jere. Poukisa tout bagay sa yo? Men, kisa koz ou te nan tout entèraksyon sa yo? Paske gon kote, m ap tande yon live kote Chen Frèch ap fè, li di li gen lajan, li gen sesi, li gen sa, li ka fè sa l vle avè l. Ou menm gon kote ou t ap pale, ou t ap di konsa, poukisa ou pa al desann Ayiti? Epi lòt, ou pa, ou oblije ap pran wout li sou tèl wout. Monchè. Sa k pase? Poukisa tout bagay sa yo? Esplike m, esplike m, esplike m mwen menm. Ban m di w yon bagay. Piblik Direct TV Show yo, ki kote sa soti rive jiske la? Men, tou natirèl, Baz la. M se yon nèg ki trè kategorik. E ou ka wè sa tou. Ok. E kòmsi, m pa dakò moun vann sa yo pa ye. Ok. Kite sa w ye a vann ou. Olye se ou k ap vann li. Jodi a, e kòmsi yon moun pa bezwen, Akon pa bezwen monte yon sèn pou di l gen lajan. Ok. Li fè anpil bagay nan peyi l. Ok. Ou wè sa m di w? Kidonk, m panse Facebook la pa Ayiti, brother. Facebook la pa rezime Ayiti. Grangou ayisyen pa sou Facebook vrèman. W ap wè kòmsi Ayisyen an plis pran tan l. Li te mèt fè tout vi l ap dòmi nan mazi, jou l gen chans gon zanmi l ki envite l nan otèl, li fè yon bèl foto l lage pou l montre w l ap byen pase. Ok. Ayisyen ap byen pase apati de sa l ap viv konnya. Ok. Li te mèt pral manje yon diri blanch. Depi li kwaze avè w yon pikapo nan men w ou dakò chita sou yon tab manje avè l epi li fè yon sèlfi l di w, m ap byen pase la brother. Ok. Ou wè sa m di w? Kidonk, nou menm ki nan dyaspora a, ann pa eseye fè moun swiv nou avèk tantasyon. Ok. Ann pa tante yo. Se pa paske yo grangou. Se kòmsi. Egzakteman. W ap vide siwo pou di foumi an vini. Non. E pa gen. Fè pou foumi. Se pa, e kòmsi. Pa gen. Bon, de tout fason, m felisite frè sa. Ok. M panse, si gon sèl moun ki montre li gen kòb anpil, nan moun k ap sipòte rap kreyòl, li se Miami Boy. Ah, ok. E l fè prèv lan, li bay kolonèl machin, li bay tripotay machin. Voilà. Kidonk, e kòmsi se pa montre jodi an la vin nan yon sak lajan, la mete l sou Facebook lan. Ban m di w, yo konn enprime kòb tou, frè. Se pa vin la sou Facebook lan, vin di, m this, m that, m sesi, m sela. Gon pakèt jèn talan. M kwè nan mwens ke nan entèval 3 semèn, e Miami Boy bay Apre yon apèl Tolix fè. 30 mil dola. Non, 30 mil dola. Kòmsi li fè yon premye konkou pou jèn rapè freestyle pou di Tripotay mèsi. Li fè yon lòt, li fè yon lòt, li bay 30 mil dola ayisyen. Ok. Kòmsi jèn rapè sa yo apati de la karyè yo kòmanse. M garanti w ke karyè w kòmanse. Ou ka nan bon studio fè bon mizik. E pa nan studio fè bon mizik. Men menm kòman m kòmanse karyè m. M kòmanse karyè m avèk yon studio devan, avèk yon mikwo devan kabann King Creole. Nou kòmanse. Lè m vin wè li enpòtan e nesesè pou n gen studio videyo, Jean Dorgon, matant li ki Etazini, fè achte materyèl a kredi voye pou li. Kidonk, jèn rapè sa yo jodi a, yo gen aksè pou yo sipòte kèk lòt jèn ki gentan gen ide pou fè videyo, ki gentan gen ide pou fè yon studio. Yo gentan, paske mizik gon bagay ladan l brother. Se pa kote mizik la fèt ki fè mizik la pase. Se moun ki fè mizik la. Pa egzanp, men menm si m t ap di gwo studio jodi a m pa t ap Socrate ankò. Ou pa t ap Socrate, pa t ap. Non. Pa t ap gen Samy, pa t ap gen Whatever Is. Non. Se, kidonk se ideyoloji mizik lan, se enèji ki fè mizik lan, se espirityalite ki nan mizik lan ki fè mizik lan. Men lè w chita sou entènèt la pa egzanp, jodi a m chita la, yow m se Socrate, m se si, m se la, m this, m that. Non, desann sou teren an frè. E ou konnen ou te pase pran non Blaze One ladann? Non, Blaze One se atis kè m, monchè, m te fè yon omaj pou Blaze One. M te montre Blaze One e kòmsi gon pakèt kouraj la a se li sèlman ki genyen yo. Se kòmsi ou vle di nan sa w te fè a kòmsi e misye ap pwofite de vizibilite Blaze One nan. Nòmalman, ban m di w yon bagay, ban m fè yon ti bagay. Mwen renmen konsa m ye. Whatever sa m fè a m kanpe dèyè l. Aprè m te wè e frè lan te fè yon videyo pou l montre 20 000 dola pou l t ap bay. 20 000 dola ou panse l ka achte vi yon moun? Gon kowonaviris k ap bay la, si 20 000 dola te ka achte vi yon moun. Non, e pa sa. Yo te ka fè eksepsyon. Yo t ap di entèl gen 20 000 dola ameriken l ap fè kado, pa met kach nen. Yo t ap di pa lave men w. Men non, 20 000 dola pa rezime anyen. Sa ka rive m pa genyen, nou pa genyen, ou wè yon pakèt bagay. Men, pil moun ki sot mouri an Itali yo, 20 000 dola te ka sove vi yo? Li pa t ka sove vi yo, frè. E kòmsi, ann fè yon ti tounen. Lè Wyclef fèk vini, m salye gran sa a, gran gran ayisyen, jodi an se Wyclef ki fè kòmsi drapo ayisyen ap flote yon seri kote. Lè Wyclef fenk vini, li di l vin ede rap kreyòl. Depi aprè l fin pran kanè. L ale. Ann serye mezanmi. Dema Production. Ki moun ou ye se yon ribrik kote atis la li pral rakonte pakou li, istwa li, kisa l fè pou l moun li ye jodi a. E nou gen Socrate ankò, e rele l Rar. Li sou plato a. Li pral pale nou de istwa pa l la jodi a. Socrate, piblik Vintech TV Show ap koute w pou di l ki moun ou ye. Kot Socrate la? Kisa Socrate la ye? E M panse se yon lòt ribrik but prete m pèmisyon pou m resalye piblik lan e pou m remèsye staff teknik lan, pou m felisite w tou, se yon trè bèl show. M panse m pa felisite w paske ou fè chwa non, men gen yon pakèt jèn e kòmsi ki te dwa gen volonte pou pase nan yon show pou ba yo espas pou yo vann tèt yo konsa, ki pa t jwenn. Men kòmsi a chak lè m wè yon moun fè l, but m felisite w, se sa m t ap di w talè. Pou mwen se pa moun k ap ekspoze sa yo genyen non, men se moun k ap vann ide yo. Paske richès, e gon pwovèb ki di rich toudenkou pa dan anyen, se tounen jan w te ye a. Men lè w edike, ou te mèt mouri 17 fwa, edikasyon an rete brother. Ou wè sa m di w? E Socrate, Certil Socrate Valdano John Birdie, nou fèt nan yon fanmi, nou leve nan yon fanmi, nou grandi nan yon fanmi monoparantal, nou pa t gen chans jwenn papa nou asiste nou. Ou konnen lè w pale monoparantal pou moun k ap tande Socrate la, se kòmsi. Wi, m tou di l wi. Nou pa t gen chans, papa nou pa t gen chans asiste nou. Men pa kont, papa m la. M te gen, Bondye te fè sa, mwen m te jwenn yon bòpè ki te renmen manman m e ki te sousye de mwen tou. E manman m gen 3 pitit, m se dezyèm ladan l. M se moun ki plis atache a manman m. E papa m gen yon pakèt pitit. M gen enpresyon nan pakèt pitit papa m gen an, nan tout pitit papa m se mwen ki konn tout. Paske m se yon pèsonaj piblik, gen k ap konnen m, ki chèche m, m konn plis. E papa m pa asiste m. Jiskaprezan m pa konn rezon an. Depi nan akouchman? O debi m te dansè, m danse R&B byen. E m renmen pwezi anpil, pou ne pa di rap, m renmen pwezi anpil. Men lè m vin wè mòd enspirasyon m, sa k ap soti, m vin wè e trajedi m vle fè pase an, se sèlman nan rap m chante. E m fè yon pakèt tan legliz, m batize, m fè pwomès. Men, lè m vin ap aprann kisa ki relijyon, lè m vin ap gen konesans, m vin wè Ayiti ak relijyon se tankou lèt avèk sitwon, m di ban m ret ayisyen, paske m deja ayisyen. M chwazi rete ayisyen. E m ap grandi, m vin, m fè etid primè m Senmak, e etid segondè m tou Senmak, m vin fè yon ti kout tan Pòtoprens, e pou m te aprann yon bagay, m fè yon ti tan ladan l, m tounen Senmak, e m kontinye karyè mizikal mwen. M pase nan plizyè gwoup tankou DMM Sòlda, e de rasanbleman jèn tankou VDH Volontariat pour le Développement d'Haïti, e m pase nan TCH, e Troupe Culturelle Haïtienne, epi e nou vin an duo avèk King Creole. Non, o debi nou te trio, se te 3 O, ki te oryantasyon, ogmantasyon, ostantasyon ki se yon mo laten ki se ostante, e nou vin fè trio aprè trio e Tèt Souke vin pati, ki se premye pwodusè videyo m te genyen. Epi nou vin rete an duo avèk King Creole. De la etan pandan nou an duo avèk King Creole, nou vin gen lòt pwodusè, e nou te pase tou avèk Don G Beat César, e Boldo Production. Nou vin gen chans pou n travay avèk Jean Dor Ti Nèg Kòk la ki se sèl frè lavi ban m ki pa pitit manman m. Nèg Kòk la. Jean Dor, misye k fè videyo m yo. Misye nan videyo Konkirans lan, e li k pale a demwazèl. Egzakteman. Se yon frè m renmen anpil, m renmen anpil, anpil, anpil. E mwen te vin, se te yo de a lepòk, se te Jean Dor epi Christian. Men jan m sot di w talè, anpil fwa, w ap fè chimen an, lavi ban n chans e rive nan kafou, nou chak oblije fè wout pa nou. Men kòmsi se frè, se de frè sa yo, e gon epòk si w wè m, ou p ap pa wè Christian, ou p ap pa wè Jean Dor. Men kounye a nou chak Chak nan yon liy. Egzakteman. Men kanmenm, e nenpòt lè m ta fè apèl avè yo, m ap jwenn yo. E mwen te kòmanse etidye sinematografi, m pa fin avè l, m te renmen l anpil. Men tout rèv manman m se pou l ta wè m pastè. Sa vle di, liy ou pran la, manman w pa t apiye l o debi? Li pa t dakò l o debi. Li pa t dakò l o debi, men lè l vin jwenn moun k ap felisite m, moun legliz li, egzakteman, li fini pa aksepte l. E mwen te swete abiye nan stil mwen. Lè m kwaze ak King Creole, nou fè echanj, epi kounye a nou. Lè w pale de stil ou a tankou. Jan m ye a. Jan m ye a. Men King Creole. M te swete kòmsi lè w wè yon bagay sou mwen, se pa mak la pou wè avan. Se ou k fè l. Se ou menm. Non, se pa mak la pou wè avan. Se moun. Yo, e kòmsi jodi a, si yon moun kanpe la, moun nan ap gad pye l, w ap di, yo, men misye gen tèl mak sou li la, men non. Avan w wè sa k sou mwen, w ap wè m dabò. W ap di Socrate met yon bagay sou li. Ok. Yow, chemiz ki sou Socrate la bèl wi. Men se pa sak sou mwen pral idantifye ke moun m ye a. Egzakteman. M vin fè couture africaine. E m ka di anpil moun rele m designer. Epi n ap pouse, n ap pouse. Nou poko gen madanm, nou poko gen pitit tou. Men nou nan kad de planifikasyon vi. Lè m di w planifikasyon vi, nou gen yon ti mennaj, n ap planifye. Ki fè n pa ekspoze, sa ka rive demen l kraze. L kraze ou kite sa. Men kanmenm, m pa ka di m vagabon ou pa non, paske bon sèl pa janm vante tèt di l sale, men se paske l pa gen bouch. Ou konprann? Se paske l pa gen bouch. M pa twò renmen vi pasi pala. E aktyèlman n ap viv Sendomeng, poukisa nou te anvi fè yon eksperyans anplis? Poukisa? Paske m te yon gason lè m te Ayiti. Paske je suis un fils à maman. M te yon gason. Manman k fè tout bagay pou ou manje. Exactement. Malgre m ap jwe pwogram, malgre m ap fè yon seri de bagay, m pa t konn pri boksè m. Men kounye a, m te anvi vin yon òm. M di ban m eseye detache m de manman m. E kounye a w pran responsabilite w. Exactement. M ap viv sèl, plis matirite, plis fòs, plis kouraj. E nou gen yon konpayi mod ki se Réalité Haïti. Jan w ap gade nou fè, jan w ap gade demonstrasyon m sot fè talè an, nou fè rad afrikèn, nou fè bou, nou fè tinik. Nou te fè yon ti kout tan nan jounalis fotograf, byen ke nou pa travay sou li. Ou te rete nan lari a la dèfwa? Wi, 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 egzakteman. Nou te fè tout bagay sa yo, men nou pa travay sou li. E yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Men pou Socrate pa sibi de imilyasyon, paske m konn Socrate pa gen anpil sponsor. Non, e ban m di w, e m sot di w dèfwa lè Socrate ta fè yon seri de apèl, kòman, lè yo refize l, kòman l santi l, paske monchè, karyè a pou Socrate la jodi a menm. Sa m sot di w talè a, ban m pwofite pa salye King Creole. King Creole toujou di m yon bagay, moun k ap ba w djòb lan pa bezwen CV w. Ou di yon gwo mo, wè. Moun k ap ba w djòb lan, li wè w dabò. Socrate, ou di yon gwo mo. MX Store k ap sipòte show sa jodi a la, li pa t konnen m. Nòmal. Li jis wè sa l wè a, li di kèt, jèn sa fò m sipòte l. Men jodi a ki wè abiye m, tout jwè m ya la. Nòmal. MX Store. Byen pale, Se Las Americas. Se mwen ki abiye tèt mwen. Voilà. Se Las, talè, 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 se Las Americas, e akote Bravo a, nan plaza Palacio del Mar la, anlè tèt, anlè tèt Caribe Express la. Wè, si w ka gentan konnen. Antouka, di MS m ap tann li pou l rive sou mwen tou. Ay, ay, ay. Wè, m ap bege, m ap wè si w p ap reponn. Gade, anlè tèt Caribe Express la. MX Store, Wi, m te pase la yon fwa, yo trè klasik. Ok. Bagay serye. Wi, jan m te di talè, moun k ap ba w djòb lan p ap mande w CV. Voilà. Moun k ap ba w djòb lan, li plis wè w sa w ka fè. E m pa tcheke moun souvan. E lè m resevwa yon apèl, m gad kisa k ka gen avan apèl lan, kisa k ka gen aprè apèl. Nou chita n planifye. Tout sa m ap fè, m fè l sou planifikasyon. Nou pran anpil desepsyon, nou kwaze anpil move moman. Jan m sot di talè a, kanè manman m kraze. E manman m te. Mizik. M sot di talè a, se mwen menm ki plis abitye a manman m. Manman m te pran yon kanè nan men m ki gen prèske 40 000 dola sou li. Mizik la fè l kraze. Li kraze, men kanmenm, li pa gen pwoblèm, se pitit gason l egzakteman. E nou konn prete machin pou n al fè videyo, machin yo fè aksidan. Tèt chaje. Lè n vini, n ap fè, pafwa n konn lwe machin, paske e mwen menm avèk ekip mwen an, se pa mwen ki mennen ekip mwen an non, paske tout sa n ap fè, nou fè l an planifikasyon. Depi m di fè sa a, yo analize, yo ka fè l, epi n ap fè l. E nou kòmanse avèk fèb mwayen, fè yon studio anrejistreman avèk fèb mwayen, kòmanse choute videyo avèk fèb mwayen, jouk kounye a avèk fèb mwayen. Aktyèlman la, m gen pou m tounen Ayiti, m gen pou m al fè 3 videyo. M gen pou m al fè 3 videyo paske pa vrèman gen sponsor. Gen yon pakèt bèl pwodiksyon Sendomeng. Wè sa m di w? Men kòmsi pa gen sponsor men menm pou m peye yo. Kòmsi mwen menm gen pwodiksyon m Ayiti. Bon, m pa di pou m peye yo non. E kòmsi pa gen ase de mwayen pou m ta fè pwodiksyon m nan monte. Pou m ta fè, e kòmsi Jean Dor monte. Tout ekip la. Epi tout ekip la monte pou ta vin travay pou mwen Repiblik Dominikèn. Ebyen m oblije, avèk fèb mwayen, m oblije al jwenn yo pou m travay epi aprè pou m tounen monte ankò. E jouskaprezan menm, m ka di n ap batay, nou goumen chak jou, nou ekri chak jou. Ekri se pasyon nou. Nou ekri prèske chak jou. Se yon powèt. Lè m p ap ekri, m ap desine. M ap desine pou m fè yon stil rad, pou m fè yon bagay. Lè m p ap desine, m ap li oubyen m ap tande moun k ap pale. M renmen tande moun k ap pale anpil, anpil, anpil. E m panse gen yon pakèt bagay, nou kwaze avèk anpil moun ki fè nou pwomès ki pa respekte yo, nou kwaze anpil moun ki blofe nou tou, sou tout ang, sou le plan sentimental, yon pakèt moun, e kòmsi ki vini, ki vin di w. Sa, ou pa pale non. Plan sentimental la, gen anpil fi deyò ap pale konsa. Wi, wi, m jwenn sa, m jwenn sa. Men kounye a, ki vin rann, gen yon pakèt vrèman ki te ka vini, vin fè yon bagay serye, yo oblije ap soufri. Ou pè. E m di yo sa klèman, m di m p ap kapab, but, paske twòp moun vini sou fòm sa. Vini, felisite m o debi, ann fè yon chemen ansanm, but, non. E m te kwaze avèk Steph Music, e se yon demwazèl k ap viv Lafrans, e ki ede m a fè yon bèl pakou. Ki ede m a fè yon trè bèl pakou, but m felisite l. E m kwaze avèk Chèlbè tou, Chèlbè komedyen lakay. Chèlbè ede m anpil, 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 anpil. M gen yon pakèt moun Senmak. Yon pakèt moun Senmak ki ede m, ki ban m fèb mwayen, pafwa lè m pral choute videyo m pa gen kòb lan, men ki ban m gaz. E m gen yon tonton m tou ki ede m anpil ki se Ifto. Ki se Toto. E Toto ede m anpil. But m gen yon pakèt tonton ki te ka gen mwayen pou yo ede m. Men misye, pa paske l gen mwayen non, men misye montre m ke sa m ap fè a, li renmen l anpil. Li renmen l anpil, misye akonpanye. Men jouskaprezan la, m ta rele l nan telefòn. M gen yon zanmi m tou ki Etazini, ki se Rose Bertha. E se yon zanmi lontan, lontan, lontan lè m te lekòl e jouskaprezan, se tankou yon sè pou mwen. E ki sipòte m anpil. M gen Sony Graffiti, m gen Bègòm, e m gen Junior, m gen Kalolo, yon frè Pòdepè, m gen BN, m gen Lens aktyèlman frè n ap viv nan kay lan, n ap viv nan kay avè l. Se moun sa yo ki sipòte m, ki ban m anpil konsèy. M gen avèk staff Nou Pa Anpil la. Nou Pa Anpil se yon staff ki gen Brener ladan l, ki gen Punta Cana, ki gen Boris ladan l. Mesye sa yo sipòte m, sipòte m anpil. E m p ap bliye tou Haitian Star Magazine. Ah yo, sa, mwen poste anpil. M ka di jodi an, si m rete Sendomeng, si m viv Sendomeng, Haitian Star Magazine pou bokou ladan l. Paske dife an, anba a, se pa anyen k ap regle anba a. Ret la, sa pou n fè a pou n fè. Jiskaprezan m ka di se aprè King Creole, aprè Jean Dor, se youn nan frè m ka konte sou li. Ok. Nou sot tande Socrate ki t ap pale de pakou l la, de istwa l la. Ou menm, lè w vin la, istwa pa w la, vrè istwa pa w la, fò w rakonte l la. Bègòm, m ap rele w. Ok. Socrate, w ap viv nan kay la poukò w? Defwa mwen Bègòm la, ou konprann, n ap chill. Wi, non, non. Pa gen fanm? Non, pa gen fanm, non. Men ki dènye fwa w bat laponyèt? Oh, monchè! Avan m vin la. Dèmal Production. Anvlòp. Anvlòp, nou tout konnen anvlòp. Se anvlòp. Se kòmsi se yon bagay ki kache anndan l, ki gon tou yon bagay ki anndan l, ke ou ba yon moun. Ou pa vle ba yon moun. Alò, ribrik sa patwone pa. Anvlòp yo konn gen chèk ladan wi. Tout bagay nèt. Ribrik sa patwone pa MX Store. Ah, chèk li ye. Se li k bay li. Chèk li ye. Se MX Store baz ki bay anvlòp sa jodi a. E li ki abiye m nan show a jodi a, ki klere m de la tèt o pye. Nautica, tout bagay nèt, e li klere m. Antoulèka, MS Store m pral Ayiti samdi, demen m pral nan MS Store sou kont ou. Pa gen pwoblèm. E Socrate, anvlòp sa. Sa yo ladan l? Mwen tankou yon chèk. On papye. On papye, on papye. Vwala. Ou ka chire anvlòp la wi. Ou ka chire l jan w vle men pa bat pou chire sa ki anndan l. M ap ouvri l pito, m ap ka ouvri l. Vwala. M ap di w mèsi avan tou. Ou pa gen pou w li l. W ap poze tèt ou kesyon an e w ap reponn li. Pa gen anyen m pral fè mwen menm. M ap sèlman la pou m gade w. E wè gita sa a, li vin la pou anvlòp la. Ok, ok. E si anvlòp la pa fèt avè l, l ap fè yon lòt bagay la. E fò gita sa a jwe sou plato a. Paske yo di m se yon gitaris, ou se yon bon gitaris. Non, m pa gitaris. M pa gitaris. M pa renmen lè moun yo di sa. Men kisa w ye? Kòmsi si m ta yon gitaris jodi a, kote m ap kite Jad? Jad ti nèg gita a. Pa gen pwoblèm. M just pa kenbe a kò menm. E m ap salye Jad tou, m ap salye Batranbo. M ap salye Vance, manager Andy Beats. Nèg sa yo jodi a, si m ka la, jodi a, gras a. Rèd, rèd. Hoo! Rele m la! Socrate ankò. Ou ka li wi bout la. Socrate. Ou serye? M serye Socrate. Sa vle di, m pa serye. Avan tou m di w sa se MX Store ki bay ribrik sa, ki fè anvlòp sa jodi a. Se li k mete l, se pa mwen k mete l. Anvlòp sa mwen k fè yo defwa. Se yon sponsor k fè yo. Se yon nan ekip teknik la k fè yo. Yo gad atis la, yo gad liy atis la epi yo bay anvlòp la. Epi se fini. Se sa menm ou chwazi mwen. Se pa mwen ki chwazi, se MX Store. Ok. E anvlòp lan sa k te ladan l, nou ka li tou wi. E resite pou piblik Vin Dirèk TV Show yo, senkyèm kouplè im nasyonal Dayiti a. M panse sa e kòmsi li yon ti kras parèt dwòl. Men tou, ban m di, gen yon pakèt moun ki pa konn im nasyonal lan, se pa fòt moun yo non. Edikasyon yo pa fèt vrèman. Ok. E men m panse se yon trè bèl, m kwè se Justin Lherisson ki ekri im nasyonal la. E li te kout drapo a se Catherine Flon. Non, Catherine Flon kout drapo a. Wi. Se Justin Lherisson ki ekri im yo. 5 li ye? 5. M panse senkyèm nan se Mourir est beau, mourir est beau, pour le drapeau, pour la patrie. Mourir, mourir, mourir est beau, pour le drapeau. Se sa? Pour la. Ah bon, de tout fason, m panse piblik la konnen l. Se piblik la ki pral di se yo, se li. Mwen pa konnen. Avan tou, gita sa te la, ou te ka fè l sou li paske plis tan m te vin avè l. Bon, m panse. E gita sa la jodi a la, poukwa li pa fè l avè l la? Wi. Socrate, pandan n chita la, ou menm, ou pa patisipe nan krèy non? Non, non, sa m pap janm fè. Ok, paske nou gen, avan tou, gita sa vin avè l la, Kisa w ka bay sou non Vin Dirèk TV Show? Ou vle m fè sou non Vin Dirèk TV Show? Èske Manno Lebon, Vin Dirèk TV Show, e sa li ye. Pou m kòmanse, m ap salye chak moun ki branche, k ap chita pou gade jou kòmanse fini. N ap salye medam yo k ban m yon bèl mekòp. M ap salye yo ki t ap touye m anba kesyon. Yeah! Non pa m se Socrate ankò. Mwen sèl ki konsa nan liy m ye a. Y ap gouye, y ap kriye lè yo tande m k ap chante. Gad moun ki branche, gad moun k ap gade. Chak fwa gon jèn ayisyen ki fè yon bagay sipòte l, se sèl sa w ka ba li pou l avanse. Vin Dirèk yon bèl emisyon k pase sou YouTube, ou ka toujou branche, abòne epi like. Non pa m se Socrate ankò, jenn atis Latibonit k ap bat rekò. Yo p ap konprann, yo p ap konfonn, chak jou se mwen li ye. M p ap krache ankò, oh oh, pou w pa kriye. Kòmanse wè dlo nan vizaj moun k ap gade m yo. Kòmanse wè souri ak moun k ap abòne yo. Kòmanse wè skès k ap chase, wè moun k ap danse, wè moun k ap chante. Eh! M ap salye chak moun ki sipòte m pou m rive la. Zanmi m, fanmi m, manmi m, yeah. M pa anvi kriye, m pa anvi rele, pou sa m p ap jwe ankò. E nou sot wè Socrate e nan anvlòp la. N ap di mèsi pou sa paske ou menm ki la, ou se yon Ayisyen k ap gade nou la, kit ou te Ayisyen, Ameriken, Dominiken, ou konprann kreyòl k ap gade nou la. Im nasyonal la, se pa nou, se pou nou. Yo te ekri l pou nou te aprann li, men vi ke jan lekòl nou ye a, jan w aprann. Paske, imajine w gen 5 kouplè nan im nasyonal la. Imajine w gen 2 lekòl, chak jou, de lendi o vandredi, yo resite sèlman senkyèm kouplè a. Mezanmi, Men ou poko di m si se sa m di a, si se senkyèm nan li ye non. Piblik la pral di Socrate si se senkyèm nan li ye. Mwen m p ap la pou m di Socrate si se senkyèm nan li ye. E jodi a. Antoulèka, de tout fason, ou konnen, m tèlman konn kouplè yo, m pa konn ki jou. E jodi a, m te vin ak gita sa a. E sa m ap fè l, m ap fè l pou plizyè atis, m tou di l. Fò mande atis lan dabò si l jwe gita. Non, m ap vin avè l, gita li p ap sou plato a. Atis la ki jwe gita a, l ap fè l sou gita. Atis la se komedyen li ye, l ap fè yon komedi. Nenpòt sa li ye l ap fè l, men gita ap toujou la pou moun ki jwe gita yo. But, JB Rent a Car, nan zafè lokasyon, yo se number one. E se yo ki gen pi bon machin. Ou ka fè nenpòt kote ou vle a machin yo. Adrès yo se Ayewopò Toussaint Louverture oubyen ou ka rele PDG Gary Blanéus nan 38 17 57 67 85 85 86. MX Store nan zafè abiman, se yo ki number one paske yo menm lè w vin anndan sa gen moun ki pou sèvi w e ou mèt pa konn abiye gen moun ki la ki pou oryante w de sa ke ou bezwen an. Ou wè jan m klere sou plato a? Se MX Store ki klere m de la tèt o pye. MX Store li vann an gwo e an detay. Nenpòt sa w ye a, nenpòt moun ou ye a, granmoun, timoun, ou ka pase kòmand ou nan MX Store. Adrès yo se Santo Domingo Este, Avenida Marginal Las Americas, Plaza Paraiso del Mar e w ap jwenn yo la mezanmi akote Bravo a, anlè tèt Caribe Express la, se la ke w ap jwenn MX Store. Oubyen kontakte nan 849 354 42 12. Nash Express Resto Rapid, depi w a Paris, se la w ap jwenn yon bon ti manje ayisyen pou manje. E se la tou, yo fè yon espesyal bouyon tou lè samdi. Adrès yo se anfas Biska, Avenue 18 1955, route de Bougival, CD 10, 95 400 Villiers-le-Bel, oubyen rele Nash Express Resto Rapid nan 07 58 26 03 07, 07 55 42 43 60 75, oubyen rele pase kòmand ou, delivre ap delivre w manje w lakay ou rapid vit. Windaco Records, se la pou anrejistre mizik ou depi w Ayiti. Adrès yo, Boulva Mekèn, antre Masyal pwolonje Boudrèy, oubyen kontakte enjenyè Dansbeat nan 34 67 29 63. Satin Innovation Cafeteria El Comedor. Depi w Sendomeng, se la ou ka manje yon bon ti manje ayisyen ou menm. Mennen ti boubout la tou lè maten al pran yon bon ti kafe, yon bon ti ji pou l ka kore kè li. Adrès yo se Las Americas, Simon Bolivar, Esquina 7, Barrio Nuevo oubyen rele pou plis enfòmasyon nan 809 216 09 45. Socrate, ki dènye mo pou Vin Tech TV Show? M pa renmen gen dènye mo. Paske ou tounen la ankò. Wi, se lakay mwen. M ka di se lakay mwen, piblik la, menm si w pa ta vle, piblik la mande mwen ankò. E m pote pou cheve, m pote pou kou, m pote pou bouda kanpe. Pote pou pye tou. M pote pou politisyen ki gen djòl sirèt k ap ranse. M pote pou entèlektyèl san kolòn vètebral k ap ranpe. Depi w chantè konsyan isi, w ap mouri pòv, se sa m tande. M pa ret anpil, tout sa m rete yo se rejè. M toujou ap tann se lè m fin vann, ben kounya n ap regrèt. Sa k rete yo se kokobe, dan rachòt ak kèk bègwè. Sa k poko fin mi ak kèk lòt ki rete k bèt bwè. But m panse pa gen dènye mo. Socrate ankò. Ou menm ki gon rèv, akonpanye l avèk volonte w. Se volonte w, detèminasyon w ki pral fè egzakteman. Kote w ye a, ou se sèl moun ki ka fè l bèl. Pa gen moun k ap vin fè l bèl pou ou. Ou renmen mizik, ret ladan l pou w fè l bèl. Ou renmen sinema, ret ladan l pou w fè l bèl. Ou renmen nenpòt bagay lan, se akonpanye l. M panse m pa t rete m Socrate ankò, m goumen anpil pou m Socrate ankò. E jodi an menm jan, menm jan avè m, si w gon yon bagay ou k ap goumen, ou vin sa. Menm jan vin dirèk jodi an se mwen l pran, demen li ka se ou l pran. Men fò w travay pou vin dirèk pran. Vwala. E Socrate, plato sa, se kay ou. Li fèt pou ou, li fèt pou tout lòt atis ki vle vini. N ap rele w, n ap ekri w. Paske plato sa, se pou tout moun li fèt nèt an jeneralman. Rapè, Antouka, ou ban m yon demwazèl ki fè yon mekòp pou mwen la. M santi figi m dous jiska prezan. Wi, ougan, depite, senatè, tout moun, prezidan. M ap tann ou lè w ap envite ougan yo. Ougan yo? Trè byento, pa lontan n ap gen ougan sou plato a. Donk, e sa k vin dirèk la, nou pa monotòn. Wi, e pa mwen l ap ye sèlman non. Vwala. E, mezanmi, jan Socrate di l la, like, abòne. Paske se sèl konsa w ka sipòte nou. Epi rele nou nan 809 77 24 36. Ou ka rele tou pou Store MX Store paske se li k abiye nou. Se pou nou li ye. Se mèt kay la. Ribrik sa se li k bay Socrate, li fè Socrate sot dante chante pou nou la. Mezanmi, MX Store, Socrate di l ap pase kote w. Bon bagay. MX Store, e pou tout moun, li la pou tout atis nèt. E ou se atis nan moman an. Gade, la pou ale, paske wè la, gen rad pou tout kalite moun nèt, bon bagay, orijinal, w ap fè feyton, w ap fè mizik, al la, paske se la ki referans la nan moman. MX Store!